Dakò Annie. M kontan sa. N ap byen pale Annie. Paske m pa vle Nadia sispèk. Dèfwa lanmou konn prezan, men konfyans absan. Ou konn santi w nan prizon, pwòp ou menm tou nan pwazon. Ou pa konn si pou kanpe, ou pa konn si pou ale. That you do to make it. You can choose to love me. You can choose. Kenzie. Bebe. Toujou santi w lè ke nou fè kèlke jou nou pa pale. Maya, so pou mwen reponn ou, lanmou pa pafè. Pèsòn pa pafè. Diskisyon ap toujou fèt, se relasyon k ap fèt. Depi gen lanmou, gen volonte, lanmou nou ap poze. Senserite, lwayote, lanmou nou ap poze. Maya, m pa kache di w, wè lè ke nou fè jounen ke nou pa pale, so se yon kochma. Kochma m pa santi m ap viv. Vrèman vre, se yon kochma jan w di l la. Men ou konn yon bagay Kenzie? Nadia, cheri, ou konnen, m konnen relasyon mwen avèk Dayal la date depi lontan. Wi. M gen kèk ti dout sou relasyon nou an. Bon, cheri. Sitou pou Dayal. Cheri doudou wè sa w ap di a la m tèlman konprann li paske se yon bagay m panse chak jou. Ou konn tande chak jou, chak jou m panse bagay sa. Li toujou gen ekri l ap ekri, li toujou gon apèl li ap resevwa, epi chak fwa nou fache, li toujou di konsa, ah cool bagay sa, tankou talè la m sot kanpe ansanm avè l, nou te fon ti soti. Pandan sa gen yon demwazèl ki vini ki di oh bonswa. Ou konnen li wè m la, li pantan. Pandan apre sa mwen menm se kòmsi m pa rekonèt. Ah cheri, yon ansyen kondisip mwen baby. Sa vle di sa gen yon bon pwoblèm? Kòman li pa ban pwoblèm nan? Nan figi m, mwen bay nimewo telefòn ap mande m li pa ban m pwoblèm. Baby, m konnen sa ka ta pral deranje w, men sorry cheri. Ou gen konn kiyès ke mwen ye deja, pa vre? M santi w gon bagay w ap kache. Bon, kijan m gen yon bagay ke m ap kache w la cheri? Bon m santi sa, pa mwen, pa mwen. M ap gen ba w tout reyalite, dakò? Yon ansyen kondisip mwen ye cheri. Yon ansyen? Mete w cool cheri, dakò? Ok. Pase, oh, li di, oh, ebyen cool. M di wi m cool. M ap di w yon bagay, ou konnen Dora ki pi koze a, se li menm pou pi pè? Chak jou m pase, e pa sèl ou di m sa non, pitit. Chaje moun ki di m bagay relasyon sa. Men chak fwa m fè l fache, li toujou chache mwayen epi li toujou cool, li toujou poze, bagay sa yo. Pa di talè nan boul figi an li sot pran nimewo telefòn yon demwazèl. Sa fè yon mwa depi m ap rele Leyon m pa ka jwenn li. Pale Leyon, pale Leyon pa fouye bouch li nan bagay moun. Li pa janm tande. Si m renmen w se pa paske m achte figi w, se paske m renmen w. So, m konnen m renmen w, m konnen w renmen m tou. Egzakteman Maya. Se Maya. So, m renmen w anpil, je t'aime. Bèl, humm. Antouka, m konseye w fon ti jere sa ansanm avè Darèl paske m pa fè l konfyans ditou. Paske m konnen ou menm ou son moun, ou mèt ban w konsèy, ou toujou pran sa a la lejè. Cheri doudou se pa pa lejè. Ou konnen fò w jwenn chemen a pase anfèt. Tankou la chemen a pase la, li sot fon bagay la malgre m te moute m fache. Li di m oh m konnen li pap pi kwòdèk, li pap pi sesi. Li cool sa w tande cool la pitit. Chak fwa e konsa, chak fwa e konsa. Bon mwen menm m pa konn kisa m fè, alafen m pa konn kisa m fè ak relasyon sa menm. Antouka. Mwen anpil, je t'aime. Je t'aime aussi, Kenzie. So, sa n ap fè? N ap kontinye deplase epi n al jere bagay sa n gen pou n jere a. M panse sa wi. Vin la, vin la. Ay. Pou mwen pou jere sa. E poutan, Fò gen kontwòl a Darel. Demwazèl la, li sot bay nimewo telefòn li an. M ap fè tout sa k posib pou m rankontre a demwazèl la. Wi, ou pa ka kite sa konsa. M pral rankontre a demwazèl la pou demwazèl la klase l, epi sinon m pral pale ak Gaël, si ke l pa ka jere sa l ap fè la, ke relasyon nou an kraze. Ou pa ka anfas a moun, ou se mennaj moun nan, moun nan pran nimewo telefòn nan, baz yo la. Sa se yon mank de respè. Ti dam nan di konsa, oh, nou gen lontan nou pa pataje nimewo telefòn nou ansanm avèm. Oh, enben ok, pa gen pwoblèm. Li pari, pari, epi tou dine. Sa se yon mank de respè. Darel pa t sipoze fè sa. Li pa respekte w. Li pa respekte prezans ou. Se depi l la pou w wè sa Darel ap mennen. Epi lè ti dam nan tankou se yon bagay li te nan yon bagay ak ti dam nan, lè ti dam nan di bonswa, li pantan. Ti dam nan di bonswa, epi, bonswa. Lè ti dam nan di kòman w ye, byen. Ti dam nan di sa fè lontan nou pa wè. Li di wi sa fè lontan, li pantan. Ou se yon moun poze, w ap reyaji. Bon m di w m te reyaji ansanm avè l piti. Antouka m pale w. Antouka m pale w, gen kontwòl a Darel. Gen kontwòl a Darel, ok. Telefòn nan li toujou ap gon sonnen an kachèt. Toujou gon ekri ap ekri an kachèt. Mande l telefòn, li di a bebe w konnen m pa nan anyen, m fidèl, m grandèg ansanm avè l. A ou konn sa m renmen an, telefòn ou toujou nan men l. Ou bèl ak sa ak tout bagay. Ou pa sere l anyen, epi li menm fò l gen yon telefòn pou l ap sere, lè l ap ekri l ap sere m. Ki bagay sa? Sa se yon relasyon? M pa di m kraze relasyon w non, men m gen dout. Cheri doudou, wè sa w ap di a la, tout moun di relasyon mwen ansanm avè l se yon relasyon poze. Men relasyon an poze vre. Pou di nou nan diskisyon bagay sa, relasyon an poze. Ou wè se te nan relasyon m wi e ta al fouye bouch mwen ta fè frè m nan yon bagay. Bon m eseye rele Tacha m wè. E kounya w ap rele Tacha m pa ka jwenn li. Pwoblèm wi. Men se zafè pale an kachèt nan telefòn nan, rele an kachèt, epi sa k vin ban m pwoblèm se pandan m kanpe, li pran nimewo telefòn demwazèl la devan m. Bagay sa, èske li vrèman fè sa? Bagay sa m pa ka konprann li, Darel fè sa devan w vre? Bon m di w m ofi devan m, e mwen avè l la. Oh! Darel gen kran. Hehe. Bon m di w m pral chache wè a demwazèl la. M t ap gen kontwòl a tou de. M t ap gen kontwòl tou de. E fò w fò pou mwen, pou pale ansanm ak Darel, pou w di men sa w renmen, men sa w pa renmen. Di Darel ke ou pa ka nan relasyon ansanm avè l, nou ansanm depi lontan, pou l ap, pou l gen moun pou l ap ekri ansanm avè l, pou se an kachèt, pou l ap pale avèk yon moun se an kachèt, tandis. Bon m eseye rele Leon m wè ankò. Oh Kasou. Wi alo Kasou. Alo Leon, sa fè on mwa depi m ap rele w m pa janm jwenn ou, sa w te genyen? M pa t gen anyen non Kasou. Ou pa gen anyen epi mwen menm m ap fè tèt cho pou ou, m ap bèbè rele w m pa ka jwenn ou, ou konn kijan m santi m mwen menm? Kasou ban m di w, depi kilè ou te sansib pou mwen konsa? An, m pa t sansib pou ou Leon? Oh, wè ou menm, Depi w rele m, se pale anpil nan tèt mwen. Franchman, si m te konnen, m pa t pran apèl la. M pa t pran apèl la epitou, si m te konnen tou, m pa t dèyè telefòn nan nan plan. An, se telefòn ou mete nan plan, epi mwen menm m ret la m ap fè tèt cho pou ou. Ok Kasou. So, Real t ap jwe, m te bezwen fon fich, m te parye sou Real. Men m pa t gen kòb. Kounye a, so sèlman telefòn nan ki te nan men m. Kounye a m pran telefòn nan, m al mete nan plan, m ka jwenn kòb pou m parye. Oh oh! E lè fi yo fin ban m kòb la, lè pou m fè fich la, ou konn jwèt ki rele paryaj pa m nan. Kounye a pandan m ap fè fich la, pandan m fin pran kòb la, kounye a lè m bezwen fè fich la, eskize Kasou, lè m bezwen fè fich la, Se lè sa m raple m te met telefòn nan nan m te met telefòn nan nan plan. Wi Kasou, E lè sa m raple m te mete bannann nan plan. Kounye a m vin oblije m pa ka fè vich la. Kounye a m vin oblije tcheke yon kòb pou m al lè vann paske kòb m te parye a, m te gen nan gaspiye l. Ou konnen jan frè w ye. Ou konnen jan bagay yo di Ayiti. Tèt ou pa dwat menm non franchman. Piga ou devye non. M ale. Ok Kasou, m te kontan tande w. Bye. Pa gen pwoblèm. Oh! Depi Kasou pa tande m, li ba tèt li pwoblèm. Oh! Sè m panse pou mwen anpil, li renmen m anpil wi mesi. Oh! Gade lòtrejou, li ban m yon bèl ti kado. M renmen l tou wi, men li toujou ap fè, li toujou ap pale anpil nan tèt mwen. Pwoblèm sa m gen avè l la. Oh, antouka, fò m deplase tande. Ay! Tasha, kòman w ye la? M anfòm e ou menm? M anfòm, m anfòm. Ki mirak? Bon, chita la pou kò w. Ou konnen anndan fè chalè epi m vini la, m vin pran ti van. Ou vin pran ti van? Oh, Tasha, ban m di w yon bagay pandan m wè w la. Lòtrejou, m wè, kòman li menm? Mennaj Nadia, Darèl. M wè Darèl avèk yon lòt ti dam k ap pale. Men fason y ap pale a, so, y ap pale alanvè, m pa fin konprann sa y ap di a. Men jan y ap pale a, Darèl gen yon relasyon avèk ti dam sa. Ah, m pa kwè. Ou pa kwè? Wè, m gen videyo, m gen foto, m gen odyo. Wè, depi m wè Nadia, m ap voye tout sa yo pou li. Paske wè, moun nou pran pou Darèl la, Darèl pa konn sa vre non. L ap pran Darèl pou yon ti sen ki pran poz moun ki pa ka pale. Mwen menm, wè mwen menm, m ap dekouvri konnen kisa Darèl ap chache, ap kache Nadia. Paske Nadia pa merite sa. Kòm m konnen w se yon moun ki renmen konn tout koze moun, men pa foure bouch ou twò fò nan relasyon moun yo. Tasha m di w de sa deja wi. Fò m konnen kisa Darèl ap kache Nadia. Nadia pa merite sa. Pou yon nèg, ou di l bonjou li souri, tankou yon gwo bègwè. Epi misye, m kite Nadia fè l, ah Tasha. Tasha, ayayay. Moun nou pran pou Darèl la, Darèl pa konn sa vre non. Humm. Ok, m ta renmen pou ta banm prèv de sa yo ap di a. Prèv? Wè, m ap sèlman montre w yon foto. M p ap ba w tande ni odyo yo, ni videyo yo. Ok. Woy. Woy, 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 woy. Ok. Kibò l ye la ankò men m kache yo lwen. Ki fòl li ye la ankò? Ok. Wè men yo. Wè? M wè wi. Wè men, m ap mennen ankèt. M konnen. Ay, ay, ay. Acha m pa deranje w la, m ale. Dakò, mèsi. Mèsi pou Okipe w. Dakò. Wè men. Viv avèk Darèl. Li ka vann ou li achte ou pa janm. Bon, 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 bon.